Di kò la, w ap filme m? Sa w ap fè la? Mete kò la. Mete kò la la. Silvouplè. Silvouplè. Bonswa, yon dezyèm fwa. M pwofite okazyon an. Kamera twò pre. Sa ke m fè a la aswè a la, m pa fè jis pou m fè moun wè, non. M fè l pou m fè depi plezi, pou m fè tèt mwen plezi tou. Donk, m felisite tout moun ki vini yo, sa fè m plezi. M pa t ka atann Tchouko t ap vini ak Izo. Wi, m pa t atann a sa. M wè yo vin la, sa fè sa de tout cœur, je te le jure, sa fè m plezi. M ap pwofite remèsye Nènè. Pwogram nan m bati a, m bati l ak Eva ak Nènè. But, Tchouko konn kou a, e Anthony konn kou a, Chantal Jenny konn kou a, Stency konn kou a. Men, m pa t janm di yo kisa m ap fè. Se de moun sa yo ki konn sa m t ap fè a byen. Donk, lè m ap vin chèche la, m di ke m vle yon restoran. Gen bagay, m pa pral di sa m di a pou nou hurt Baby non. Petèt nan tout amitye l, relasyon l pase yo genlè pa t ba l tout onè sa yo. Men mwen m te leve tèt li pou m te fè l fè moun bagay. Menm si mesye m pa ka manje, sa pa deranje m. Men m te fè l pou m pwouve ke m vle l, li anndan m, no matter what, li nan kè m e li nan kè Famèl tou. Pa desann sa, fò m di sa. Donk, Eva li menm, pwogram a Eva se te pwogram gato a. Nou te al nan yon restoran deja nan 32 a, nou pa jwenn. E te pwogram Jenny te ye wi, Jenny Bloom. Aprè sa, se Nènè ki ban pwogram nan. Li vin la, m di waw. La trè funny, m di m ta vle pou m ta fè, m ta vle yon klas bò lanmè a, Nènè, sa w panse? Epi m fè foto bò lanmè a tou, m voye ba l, m di m pa voye ba Jenny non. Se m pa voye ba li, pa li konn pwogram nan. Men tout bati m bati pwogram paske m te konn konnen. Bon, mwen di tout moun mèsi, m felisite nou anpil paske nou kite lakay nou vin la. M ap vrèman nou sou kè m apresye sa. Donk, baby, Ankò yon dezyèm fwa, je t'embrasse, je t'aime, je t'adore, je t'admire et bonne fête, que Dieu te garde. Merci tout le monde. Ou konn fè avè l, nou fè foto konsa. John. Foto bon mwen.